Monsieur le Président de la République, Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Mesdames et Messieurs les membres de la presse, Mesdames et Messieurs, après 3 mois à la tête du gouvernement et suite à la démission de certains ministres du gouvernement, il s'avère nécessaire de procéder à ce remaniement ministériel. Tel que mentionné dans mon discours d'investiture, la nation et le bien-être du peuple haïtien sont les seules motivations et le justificatif de notre action gouvernementale. Nan tout bon ekip, gen jwè ki monte teren ak jwè ki desann teren. Jwè ki desann teren yo, nou salye yo. Nou salye tout minis ki pa la jodi a e nou remèsye yo pou sèvis ke yo rann peyi yo. Tout nouvo minis yo ki la a jounen jodi a, nou swete nou bòn bezòy. Nou swete ke n ap travay pou pèp ayisyen an avèk enèji, avèk pèseverans e avèk santiman ke chak maten lè nou leve, n ap travay e lè n al dòmi, nou santi ke tout jounen an nou pase l e nou fè le plis ke n kapab pou ede non sèlman pèp ayisyen an sòti nan mizè kote l ye a, men ede prezidan an akonpli misyon an. E misyon an, li klè. Se 5 E prezidan Martelly an, 5 E ke l te pwomèt pandan kanpay lan, e 5 E a vin tounen yon grann misyon. E grann misyon sa a, nou pa ka pa reyisi ladan l. Nou akonpli yon travay konsiderab an 3 mwa. Men travay sa a, se poko sa. Devan sa k rete nou, devan travay ke n gen pou n fè, 3 premye mwa a poko anyen. Fòk nou fè peyi a tounen yon peyi emèjan an 2030. E, plis ankò, fòk ke nou travay ansanm, tèt ansanm, men nan lamen, avèk koezyon, e koezyon gouvènemantal la, pou ke Ayiti kapab jwenn plas li nan rejyon an, nan kontinan an e nan glòb la. Nou genyen plas nou nan istwa lemonn antye. Nou se premye repiblik lib de kontinan an. Nou se premye repiblik nwa o monn. Nou se yon peyi fyè. E fyète a, li chita dan aksyon gouvènemantal la. Nou mande chak nouvo minis yo e minis ki rekondwi yo, mete tout efò, bay sa ke n pa genyen pou n reyisi, pou n bay rezilta. Nou aksepte defi a. Mwen salye sans de patriyotism ke nou genyen an, sans de sakrifis, espri de sakrifis lan. Nou p ap konte lèdtan travay. Nou p ap konte konbyen jou nou vin travay. Sa nou vle, nou vle ke pèp ayisyen an jwenn. Nou vle rezilta dan travay la. Nou vle leadership e nou vle ke chak minis tounen yon modèl, yon modèl ki pral sèvi de devlopman. Nou vle yon gouvèneman egzanplè nan rejyon an. Donk, ann mete nou ansanm, ann travay pou viktwa a rete pou pèp ayisyen an. Mèsi bokou.